M ap salye nou tout. Non pa mwen se Johanne Guersin, m ap prezante nou Info Salud nan tèm responsabilite pou paran yo pran. Poukisa mwen di responsablite pou nou menm paran nou pran? Premyèman, kontwòl yo fè nan sante kòmsi ki fèt nan sante piblik nan Chili, li vrèman enpòtan. Yo fè yon kontwòl prevantif epi yo fè pwomosyon tou. Pou n ale nan prevantif lan. Pa egzanp, ou menm ki manman, lè w fin akouche, ou ale nan registro civil e lopital lan, ou anrejistre timoun nan. La ankò, aprè sa, ou gen 10 jou devan w pou al enskri timoun nan nan consultorio oubyen nan sant ke e ou te konn swiv lan. Li vrèman enpòtan. Se lè w rive la, y ap ba ou lè pou ou menm, pou matrona a ka kontwole w epi kontwole bebe an tou. Li vrèman enpòtan. Matrona a gen inifòm wouj. Sa k fè m di l, paske nou tout, depi n ap pale, nou pale de manyè vag, nou di de manyè jeneral doktè a. Oke, matrona a li gon inifòm wouj, pou nou konnen. Kidonk, lè nou rive sou somè santral lan tou, n ap wè moun yo an koulè bèj oubyen pantalon nwa, e yo menm ki fè anrejistreman. Konsa tou, yo konn san inifòm, men se administratif ke yo ye. Lè w fini, yo fin enskri bebe an, epi apre sa, yo prale nan sektè ki koresponn avè w lan. Jeneralman, nou konn tande sektè wouj, sektè ble, sektè vè. Donk, nan sektè ki koresponn avè w lan, yo pral pran lè pou matrona a ka fè yon bagay ke yo rele kontwòl diada oubyen kontwòl puerperio. Kisa sa vle di? Sètadi, nan espas pandan 10 jou lan, avan 10 jou an rive, pou yo ka kontwole bebe an, pou yo ka wè reflèks li, yo kontwole èske ou bay, ou gen lèt, oubyen èske timoun nan tete byen, èske ou byen mete timoun nan pou l pran tete a. San m pa rantre nan twòp detay, e li vrèman enpòtan pou vini nan kontwòl sa yo, epi enpòtan 10 jou, e 10 jou ke w genyen devan. E pa kòmsi aprè 10 jou nan, ou gen yon entèval 10 jou pou fè enskripsyon. Premyèman, lè yo di w kontwòl prevantif, aprè sa, lè w fin fè kontwòl sa, yo ba w kontwòl yon mwa avèk bebe an. Lè sa, ou gen randevou avèk yon medsen. Medsen an gen yon inifòm nwa sou li, mezanmi. Donk, kòm nou pa vle aprann non yo, m eseye dekri yo pa inifòm yo. Yo gen inifòm nwa e sou yo. Kidonk, lè kontwòl sa, poukisa l enpòtan pou yo ka wè devlopman timoun nan, èske l gen reflèks, èske pwa a ogmante, epi lè sa tou, medsen ap tou fè resèt pou vitamin. Vitamin li kapab Acevit ki se 8 gout, oubyen li kapab abesilin ki se 20 gout. Li vrèman enpòtan pou nou bay timoun nan vitamin nan, li vrèman enpòtan pou l ka wè èske fòk ou kontinye bay timoun nan tete, ki vrèman enpòtan, oubyen tou pou kontinye, pou si w ap achte yon lèt fabrike. Lèt fabrike ankò, poukisa nou di lèt fabrike? Paske li pa natirèl, se fè yo fè l. Donk li vrèman enpòtan. Apre sa, nan 2 mwa, yo ba w randevou avèk enfimyè. Poukisa l enpòtan lè yo ba w randevou avèk enfimyè lan? Enfimyè lan, li gen inifòm ble maren, mezanmi. Kòm nou pa vle aprann non pwofesyonèl yo, m ap idantifye pa inifòm yo. Yo gen yon koulè ble maren. Donk, lè w gen randevou avèk enfimyè lan, nan randevou sa e pou enfimyè la ka kontwole pwa timoun nan, epi tay li, pou yo ka wè èske kwasans lan pa rapò avèk yon tabla ke yo genyen, yo kontwole èske timoun nan manke pwa oubyen li diminye, èske li ap obèz. Donk, si yo gen yon tabla, yon tab pou yo kontwole sa. Kidonk, li vrèman enpòtan. Sa vle di, si nan 2 mwa ou gen randevou avèk enfimyè, ou wè timoun nan gen yon ti vant fè mal oubyen yon ti grip, pa tann kontwòl sa, paske enfimyè pa doktè, oke? Donk, ou dwe pran lè avèk medsen jeneral nan maten, epi pou yo ka revize timoun nan. Ou pa dwe tann li. Epi nan 2 mwa a tou, sonje ke y ap bay timoun nan vaksen. Li vrèman enpòtan, se responsablite paran. Mwen byen di wi, paran. Jeneralman, mesye yo al travay, se medam yo, men ou fè yon timoun avèk yon fi, nou konstitiye yon fwaye, oke, donk fòk nou pran responsablite nou ansanm. Ou gen dwa pa gen tan, men lè ou konnen anpil nan medam yo pa pale espanyòl, aprè, nan tan ke ou pral repoze w, ou pral mete w sou kabann, fè dyalòg, ou ka di madanm ou, bon cheri, kòman kontwòl lan te pase? Pou li kapab moutre w kaye yo, paske medam yo pa vrèman ko ka domine lang lan, men si w fè sa, w ap ankouraje fi an tou pou l aprann espanyòl. Lè l di, a, m pa t konprann nan, e tèl mo, oke. Paske jeneralman, yo fin fè kontwòl lan, moun nan, lè l vin nan kontwòl 4 mwa a, yo mande l ki pwa timoun nan, oubyen l al kay medsen, yo di kòman, konbyen timoun nan te peze, li pa konnen. Lè sa a, yo vrèman wè nou mal. Se pa lang lan non, alò, ke w pa pale non, se pa sa. Se kòmsi entèlijans ou tou ou pa itilize l, e kòmsi sèvo an ou pa kòmsi eksplwate l. Paske si w te gen yon kontwòl, e nòmal aprè pou repase, pou wè sa k pase. Menm pou vakouna, li make vaksen an, li make nan kaye an, nou pa gade sa k ap pase. Donk li vrèman enpòtan pou nou pran responsablite nou, mesye dam, manman epi papa. Se responsablite pa nou pou nou, paske timoun nan li menm, li pa ka fè l, se nou k pou pran responsablite nou. Vini nan kontwòl nou yo a lè, epi revize kontwòl yo tou, pa pèdi lè kontwòl yo, paske l vrèman enpòtan. Lè w rive nan 5 mwa, se kontwòl nutricionista. Nutricionista yo, yo konn nan koulè mov, oubyen yo di lila an espanyòl, men yo koulè mov. On fason pou n ka konnen bagay yo pi byen. Kontwòl 5 mwa nutricionista, li wè afè kòm se jan pou pral kòmanse bay timoun nan manje nan 6 mwa tou sa. M panse ke nan yon lòt videyo, m ap eksplike nou rès kontwòl 6 mwa a, menm kòman timoun nan gen pou l manje, tou sa, m ap ba nou plis detay. Pou kounye a, mwen lese nou la. M ap raple nou ke sante w enterese m avèk Info Salud, epi m ap remèsye 2 moun ki vrèman ede m reyalize videyo sa, ki se Perla Negra, mèsi anpil paske w abiye m, mèsi anpil, epi avèk Hebdo TV k ap reyalize videyo sa pou mwen. Mèsi anpil mesye, mèsi tout kominote an ki sipòte m pou videyo m yo parèt pi byen, pi pwofesyonèl. Mèsi anpil, mwen renmen nou tout. Mèsi.